Hello tout moun, kòman nou ye? M vin prezante nou yon ti platfòm ki rele Kwen Vid. Pandan m jwenn kwen an vid la, m ap pwofite pou yon ti bagay ladan l, ok? E m p ap fè videyo a long, m ap pale trè rapid e answit m p ap montre nou kòman pou nou enskri. M panse nou granmoun, nou pa timoun, tout moun ka enskri sou yon platfòm, ok? Kòman n ap fè sa? Gen moun ki pa konn kòman pou yo jwe, men kòman n ap jwe. Ok? W ap klike la nan espas sa, kote ki di, bon, e pa la w ap klike paske depi w nik enskri, ou antre sou li, konsa l ap parèt. A vrè di, depi w nan home la, se konsa paj la ap parèt, konsa. Ok, depi w nan home konsa, w ap klike la sou game pou al jwe. Nan pati sa e deposit, w ap depoze lajan w. Nan pati sa se retrè. Ok, m ap klike sou game. Lè w rive la, tout sa yo se jwèt yo ye. Tout sa yo fason w ka jwe. Men mwen menm, m pako rive nan bagay sa yo epi sinyal yo poko bay bagay sa yo. N ap klike la, kote k di red green nan. Red green se koulè nou pral jwe, ok? Menm jan avèk 777. Ban m fè bak pou m montre nou, ok? M ap klike sou red green nan. Ok, lè w klike sou li, men kòman l ap parèt. E avan tou, w ap klike la. Paske sinyal yo, e chak 5 minit yo bay sinyal yo. Gen lòt sinyal 1 minit, 3 minit, wi, men se sou 5 minit nou jwe. Sinyal 5 minit la nou jwe. N ap klike la. N ap klike la, ban m montre nou. Nan espas sa la, nan ti onglè sa. N ap klike sou li. Ok, lè w klike sou li, w ap wè l gen plizyè minit. Si w mete sou 3 minit nan moman sinyal, y ap bay sinyal sou Telegram nan oudimwens gwoup WhatsApp la, se pa w w ap jwe. Si w mete sou 3, se pa w w ap jwe. Men w ap mete l sou 5 minit. W ap mete l sou 5 minit. Ok, w ap mete l sou 5 minit. Ou klike sou 5 minit la, ou mete sou 5 minit. L ap tou voye w sou paj la ankò. Ok, w ap gade la se balans ou. La se balans ou ki se, w ap wè m gen 14 dola 81 santim. Se paske, non, 14 dola 8 santim, se paske mwen te fè retrè. Ok, la se lè a k ap kontwole la. Se lè a. Si w ap jwe 5 minit la, w ap wè lè a. Depi w kite l gentan rive 1, ou pa ka jwe ankò. Ou ka jwe jis, yo ka bay sinyal la, ou ret la, ou poze w, ou jwe jiska kòmsi ou kite 3 minit fin pase, ou jwe. Ok? E nan ti pati sa anba la menm se koulè ki te soti a. N ap wè koulè vè te soti nimewo 3. Ok? Pou gade tout sa ki te soti yo, w ap toujou klike nan ti onglè sa a. Ti onglè jòn sa a, ou klike sou li, konsa. L ap voye w konsa, nan peryòd 5 minit yo, men sa ki te soti yo. Se sa yo ki te soti. Ok? Pou w jwe, kòman w ap jwe? Kòman w ap jwe? Ok? Kòman w ap jwe? Kòman w ap jwe? W ap klike nan espas sa la pou w antre kantite w ap jwe a. Kantite w ap jwe a. Epi, egzanp, e montre m ap montre nou, m p ap jwe anpil pou m pa pèdi. M ap jwe 0,01 santim. Ok, men toujou al reverifye, paske si paj la refresh, l ap tounen sou 1 minit ankò. Toujou al verifye la, si l pa tounen sou 5 minit pou pa, sou 1 minit la pou pa pèdi. Toujou al verifye si l sou 5 minit la. M ap klike sou li ankò. Vrèman vre, paske paj la te refresh, li tounen sou 1 minit la, ou klike sou 5 minit. Ok, ou klike sou 5 minit. Epi w ap antre kantite kòb la. M ap antre 0,01. Epi, m ap chwazi koulè. Men kiyès, si w al sou Telegram nan, w ap fè bak, si w sou Telegram, ou al sou Telegram nan avan, ou pran koulè a. Ou klike sou Telegram nan. Men kòman sinyal yo prezante. Yo prezante konsa. N ap wè la, 5 minit, green red. 5 minit green, sa vle di se koulè y ap jwe pandan 5 minit. La, n ap wè yo di green nan boul sa. E yo di pran green. W ap wè miltipliye pa 1, se premye lanse. Ou konprann? Premye lanse, ok. Ban m tounen ankò. M prale sou jwèt la. Ok, li sou 5 minit la toujou. M ap pran yon koulè. M pran green. Yo te di pran green, m pran green. Koulè vè, sa se green, sa se wouj. Ou konprann? Men pa jwe 2 alafwa. Epi kounye a m klike sou bet now. Kote an jòn anba la ki make bet now la. Ban m montre nou. Kote, wè bagay la, bay pou m bay la li bare m, m pa ka montre nou. Kote ki make bet now la, n ap klike sou li. Bet now, bet now. N ap klike sou jòn nan la. Epi n ap klike sou sa la pou nou konfime pari a. Ok, ban m klike sou li. Ok, pari a deja konfime. Ok, talè nou pral wè la ki koulè li bay, se la l ap parèt. M panse nou konprann. E m pa vle videyo a twò long, m koupe videyo a.